Zafè yon moun ki pa chache yon abiman konsa w met sou ou, sa e nan ou menm. Kèlkeswa moun nan moman sa ki pa abiye konsa, w ap malad. Sa se yon abiman ki la ki pou pwoteje moun kont kowonaviris. Bonswa tout moun, bonjou tout moun. Depan de lè w ap tande videyo a, ou donk kote w ap tande videyo sa. Pa bliye w egzakteman sou chanèl La Réalité de la Vie. Nan videyo jodi a ou deja wè de kisa nou pral pale. N ap pral pale de mesye sa ki fè yon abiman ke yo rele l abiman koulèv. E abiman sa se abiman moman. Sa vle di abiman sa se abiman k kapab ede w nan moman sa. Paske jan mond lan ye la e pa lè pou moun ap pede gaspiye kòb. Kèlkeswa sa w jwenn ou met sou w. Dayè mesye a pa gen anyen tou, mesye a byen abiye. Afè moun k ap chante, k ap kanta, k ap di w abiman koulèv, abiman sesi, abiman pa bon, ki koulè soulye k nan pye nèg sa la. Alò avan nou rantre nan videyo a, ann remèsye chak moun ki abòne ansanm ak chanèl la. Mèsi pou sipò nou, mèsi pou prezans nou. Fanatik 3 milyon yo mèsi anpil paske nou toujou la pou sipòte nou. N ap mande w yon sèvis. Pa bliye pataje chanèl la ak yon zanmi w ak yon fanmi w. Envite yon moun vin nan fanmi sa pou fanmi an ka grandi. Paske san ou menm fanmi sa p ap kapab grandi, li p ap kapab ale vè lavan. Yon remèsiman espesyal tou pou ou menm petèt se premye fwa w gen chans tonbe sou chanèl sa. Wi egzakteman sou chanèl pa w la. Pa bliye abòne ansanm ak chanèl sa e lè w fin abòne aktive klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate youn nan videyo n ap poste yo. Pa bliye sou chanèl sa nou bay anpil jan de fòmasyon, nou bay fòmasyon de vwayaj tout bagay. Pa bliye nou pa ankouraje pèsòn moun vwayaje nan moman sa. W ap gade w ap wè nou pa poste jan de videyo sa yo moman sa paske moman sa tout peyi fèmen fwontyè yo. Sa vle di pa gen moun kapab antre. Pa koute pyès moun kounya k ap di nou m gen rakèt pou al Etazini, m gen rakèt pou Kanada, si w vle antre Meksik m ap fè w antre. Tout se tchèlèlè y ap ba nou. E nan lè sa tou m pa kwè moun ta gen foli vwayaj. Tout moun chita lakay nou. Bon nou menm ki nan dyaspora, gon jou k ap rive nou tout gen pou n retounen lakay nou. Si w potko konn sa met sa nan tèt ou. Chak grenn dyaspora k ap tande videyo sa, gon jou k ap rive, nou chak ap gen pou nou retounen lakay nou. Zafè yon moun k al depanse lajan. E moman sa te pa moman moun al met plis lajan nan bank. Ou pa konn si direktè bank la pa pral mouri. Ou pa konn kòman sa pral ye, ou pa konn ki deblozay ki pral genyen. Sa e pa moman w ap mete pil kòb labank, fè enteresant, fè sesi. Dayè si yon moun gon vye machin kounye a tou, li pa nan lè pou al di m ap chanje machin nan. Tann presyon mond lan fini. Lè presyon mond lan fini wa konn sa w fè paske lemond boulvèse la, ou poko konn kòman bagay la pral ye pi devan. Dayè nan nivo maladi sa ye nan mond lan, nan nivo mond lan ap devlope la pa gen pèsonn moun ki konnen. Nèg la chache abiman l li mete sou li, nèg la di l pap depanse pil kòb li nou menm ti jèn gason, tout kòb nou gen pou n depanse achte rad fè chèlè nou k ap wè l, nou k ap peye sa pi devan. Nèg la di men abiman moman, sa di nan moman sa si yon moun ou pa chache yon vye rad konsa ou mete sou ou, ou pa alamòd. E malè avè w tou maladi nenpòt maladi ka frape w. Se sa misye di. Sou Facebook la gen moun k ap kritike l sou tout rezo sosyo pou di kote nèg sa jwenn abiman sa, misye sanble a yon leza pou moun ki konn leza yo, misye sanble a yon koulèv, misye sanble a yon bèt. Dayè nèg la abiye nou pa gen pou n ap fè pil literati. Nou te kontan pou n te fè ti pale sa ansanm avè w. Alò, sa k pi enterese nou nan videyo sa, se ke nou vle w konnen moman sa, se yon moman pou w viv an pè. Se pa moman pou w ap fè enteresant. Bon, m pral met yon milyon dola labank. M pral chanje machin mwen an. Fò m chanje kabann. Fò m chanje mèb anndan kay la. Fò m chanje telefòn, fò m chanje televizyon sa. Ou genlè pa wè nan ki moman w ye la. Si m te ou menm ti kòb sa m gen m ta achte kèk bagay avè yo ki ka vann demen si Dye ve. Si w achte yon bagay pou 20 dola, te ka vann pou 50 dola demen. Si m te ou menm e sa m t ap fè pito wi. E pa moman m ta pral gaspiye kòb. Paske mond sa gon sèl presyon sou li la, e pa ti presyon. Sa se yon presyon ekstraòdinè. Alò m espere w tande konsèy yo, mete prensip nan lavi w. Sitou pou ou menm ki jèn, mete prensip nan lavi w, paske w p ap ka viv ni kontinye san w pa gen prensip. Jan w prale la li pa bon pou w, fè yon òldefas, fè yon retounen, paske jan w ye la pa bon pou ou menm menm menm, l ap mennen w nan erè. Epitou pi devan se ou ki gen pou peye konsekans la. Pa gen moun pral peye l pou ou, pa gen manman k pral peye l, pa gen papa k pral peye l pou ou. Dayè w deja granmoun deja w sou kont tèt ou. Sa w gen nan men w lan si w pa jere l ou gaspiye l se ou menm. Pi devan e ou k ap peye l. Alò nou te vini ansanm a ti konsèy sa yo pou ou, n espere ou mete yo an pratik. Alò n ankouraje w tou pa kritike moun, chak moun gen yon fason de viv. Chak moun viv fason k fè yo plezi. Sa w renmen an e pa li m renmen, sa m renmen an e pa li w renmen. Si m renmen afè w, ou pa gen dwa di m pa gen dwa renmen l. Dayè depi moun nan pa mande w prete moun nan fè sa l vle. Alò, nou te kontan prezante w ti videyo sa, nou pa nan kont avè w. Pa kite vye kòmantè anba videyo a pou nou silvouplè. Nou renmen w anpil. Pataje l a yon zanmi, a yon fanmi. Kite yon like, kite yon kòmantè anba videyo sa. Di sa w panse de abiman. Di sa w panse an swa de videyo a. Se la nou mete yon fen nan videyo a. N ap kontre ankò nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw. Se te zanmi w, la réalité de la vie.